ki bon pou ou. Paske chak moun ou mete sou wout ou, chak moun ou antre sou ou, se yon pwoblèm anplis ke w genyen. Sa k fè m ap fè sa, se pou m ka montre w Naël aprè menas ou fin fè m nan ke m pa pè sa. Se yon byen ke m t ap fè ki tounen yon mal pou mwen. But, ou gen dwa w, m pa gen pwoblèm ni ansanm avè w, ni avèk chwa ke w fè a. Men sèlman, m t ap mande w pou te respekte sa k rele amitye an, pou respekte tout sa w te di m yo. Pou sa m konnen m fè, pou m konn fè live, m konn fè live pou Naël. M konn fè live pou li. Lè Naël potko a 1000 moun, m ap mande moun, m ap mande moun fè live, m ap mande moun al abòne avè w. Paske m te wè talan w, m te kwè nan talan w. Dat w ap fè feyton sou YouTube, sou chanèl aktris Naël actrice de l'année w lan. Dat w ap fè feyton yo, feyton yo poko mache, m di a, nan ti sa m ka fè a m ap sipòte w. So, ou chwazi, e konsa w antre nan pwodiksyon pa m nan ki fenk fèt. Epi se konsa ou chwazi remèsye m, m pa gen pwoblèm avè w. But, m ap pase voice yo, m p ap di ryen de plis, m p ap di twòp bagay. But si se mwen menm ki antò, si se mwen menm ki antò, m p ap fè sèman sou tèt mwen. Si se mwen menm ki antò, ok. M ap just ba nou tande voice yo. Jan m te bezwen jwe nan yon feyton kòmsi kote Lion ap jwe tankou m toujou apresye gade videyo l gade gade sa l ap fè kòm travay m byen kontan m pa regrèt ditou w te mete m nan seri sa m byen kontan mèsi paske w mete m ladann sa m byen kontan se avè l m pral jwe wòl la. M ap repase. Jan m te bezwen jwe nan yon feyton kòmsi kote Lion ap jwe tankou m toujou apresye gade videyo l gade gade sa l ap fè kòm travay m byen kontan m pa regrèt ditou w te mete m nan seri sa m byen kontan mèsi paske w mete m ladann sa m byen kontan se avè l m pral jwe wòl la. Banm di w bagay humm e tout bon se Lion kap vin jwe sèn nan sa vle di lòt ti gason an kite sèn nan li pap vin jwe l ankò e Lion kap vin jwe l e tout bon humm sa vle di a Lion m pral jwe hein ayy anben ok cheri anben ok. M renmen l wi, m apresye, alò lè m di w m renmen l, m apresye fason l, m apresye tanperaman l, li saj. Epi tou li pran ka moun, ou konprann? Men degaje w, degaje w rele m pou tounaj la. M ap repase voice sa ankò. Ban m di w yon bagay humm e tout bon se Lion k ap vin jwe sèn nan, sa vle di lòt ti gason an kite sèn nan li p ap vin jwe l ankò, e Lion k ap vin jwe l, e tout bon humm sa vle di a Lion m pral jwe. Ayy anben ok cheri anben ok M renmen l wi m apresye alò lè m di w m renmen l m apresye fason l m apresye tanperaman l li saj epi tou li pran ka moun ou konprann men degaje w degaje w rele m pou tounaj la. Westherlie hey ah wòl sa yo difisil anpil sèm wòl sa yo difisil anpil m pa kay pran lang sa m pa fin renmen non banm di w yon bagay ok m te gentan jwe li bagay nou nou di m fè l m fè l men pa lage pati sa non mèt di reyalizatè a etire l di reyalizatè a etire l nan etire li nan bagay nan seri a ou konnen m gen moun nan vi m gen mennaj e mwen renmen mennaj mwen anpil. Mennaj mwen son moun ki vrèman jalou si lal tonbe sou sèn sa yo bagay sa yo sa ka rive ke moun nan gen pwoblèm avèm li fache m renmen seri a anpil m renmen feyton anpil m paka kitel men gen de sèn m paka kite yo pase m paka kite yo pase sèm oh m pap kapab m pap kapab tout fason etire pati sa mwen cheri etirel mwen tanpri bebe m pa kapab vre. Imajine w m pa vle mennaj mwen kite m, ou konprann, koupe kèk pati pou mwen ladann cheri. Mèsi. Antouka, so m panse, sèl sa m ap di, m ap di tout moun ki t ap tann feyton Actrice de l'année a semèn sa, e gen kèk sèn ki te, li te pran plizyè sèn, m ap oblije retire yo pou m kapab ba yon lòt moun jwe wòl lan. But gen plizyè moun ki deja enterese. M pa gen twòp detay pou m di, sinon ke fòk m te vin ba nou rezon ki fè ke Naël p ap jwe nan feyton an ankò. But n ap jwenn katriyèm epizòd lan semèn pwochèn, si Dieu veut. But mèsi a tout moun ki t ap sipòte feyton Actrice de l'année. Sètènman, Actrice de l'année, li gentan ap pran anpil frap depi kounya. But, m pa t atann mwen a sa, pou se youn nan aktris sa yo ke m pase yon pakèt mizè ansanm avèk yo. Pakèt mizè pou m kapab mete pwojè sa kanpe. M pa t janm panse kòmsi jodi an, yon trayizon t ap sòti nan mitan l. But, m swete tout moun, tout moun ki ap gade m la, konprann mwen, pou yo pa panse ke se travay nou pa travay feyton yo. Nou pran plizyè sèn deja ansanm avèk li. M pran plizyè sèn deja ansanm avèk li, m ap oblije refè sèn sa yo. Gen plizyè moun ki kontakte m, but m panse ke m p ap kouri antre nenpòt moun sou mwen tou. Ok? M p ap kouri antre nenpòt moun sou mwen, but m ap fè tout sa m kapab pou m kapab fè yon bon chwa pou m pa tonbe nan menm bagay la. So, rete tann feyton an semèn pwochèn. An menm tan, m ap pwofite ba nou randevou pou show sa k ap sòti vandredi swa. Se te yon show ke n te choute vandredi. Vandredi, nou te choute l nan Santo Domingo avèk Echèl Star Magazine, kote n te pale de tout sa ke n te wè n te post sou paj lan. But, randevou vandredi swa pou show yo. E m pwomèt nou chak vandredi n ap jwenn show. Semèn pase sa fè n pa t jwenn show, n te bay rezon akoz de sitiyasyon peyi an. Nou te deplase, n t al pote sipò bay moun nan Nip. But, chak vandredi n ap jwenn yon show. N gentan gen 3 show k poko sòti. But, n ap difize youn vandredi, ap rete 2. Bon, se sa k ap vini yo ap vrèman enteresan. So, tout moun k ap ekri m, k ap di m sesi, k ap di m sela, m pa mande moun konsèy, m pa janm ap fè anyen, m pa kwè, m pa di m pa bezwen konsèy non, men nan sa m pa bezwen, ok? Nan sa m pa bezwen paske se mwen menm k ap viv li, se mwen k konn jan m santi m. But Naël, menm si w ap ekri anba live lan, w ap fè m, m te gentan atann mwen a sa, m te gentan atann mwen a sa, menm si w ap ekri anba live lan, sa pa deranje m. But, mèsi. M pa gen pwoblèm avè w. N ap toujou, m p ap janm ka di n ap toujou rete zanmi. N ap toujou pale. E m pa regrèt ke m te konn sipòte w. M pa regrèt ke m te konn sipòte w. M pa regrèt, m pa regrèt anyen paske chak sa k fèt, m kapab di se yon eksperyans, se etap yo ye, se leson ke lavi an ap aprann mwen. But mèsi Naël, mèsi pou tou. E m ap toujou di w sa, jan m te toujou di w sa, e sa k fè m te chwazi tout lè w t ap di m pou m mete w nan pwojè a, m te chwazi travay ansanm avèk ou. E paske m te wè w gen talan. E pa poutèt sa w fè m nan pou m pa wè ke w gen talan. But kontinye travay epi sèl sa m ap di w, sèl sa m ap di w Naël, kontinye travay men lè w antre nan yon pwodiksyon pa kraze pwodiksyon e sitou moun ki an tèt pwodiksyon. Paske pa gen moun k ap pran sa nan men w. Kontinye travay, swiv rèv ou, m pa rayi w, m pa gen okenn pwoblèm avè w, but pakou nou fini la. Ok, pakou nou fini la. E m konnen ke, m panse w t ap tann, bon, petèt ou te ka fè sa w t atann ou rive pi lwen toujou, but se kounye a w chwazi fè sa, okenn pwoblèm. So, tout moun, m pase voice yo deja. Tout moun, m ale, m p ap rete. Se sa m t ap di nou. Naël p ap jwe nan feyton an ankò, l p ap jwe nan Actrice de l'année ankò. E dènye bagay m ap di, pa panse ke m pa m gen pwoblèm ansanm avèk Lion. M pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk li. Pa panse sa, pa janm panse sa, m p ap janm gen pwoblèm ansanm avèk li. Nou just ba l, kòman m te kapab di sa? Naël just fè yon pase. But se akoz de amitye m ki fè sa deranje m, men Naël m ap fè w konnen se yon pase sèlman m te ba w fè. E konsa m pran l, ok. M ale tout moun. M pap pran kesyon, m pap rele moun. Gen yon moun ki di m Naël anba live lan. M pap rele ou tou Naël. Lova anba live lan, Lova se youn nan aktris feyton yo, ou kapab di ke li kapab di ke li te prezan nan tout efò ke m ap fè avèk staff lan, nan tout sakrifis ke staff la ap fè pou mete pwojè a kanpe sou pye e pou tout aktris yo. Youn nan bagay ke m fè avan pwojè an, lè n te nan reyinyon pou pwojè an, youn nan bagay ke m te fè, se ke m di tout, m egzije tout moun, m egzije tout moun nèt pou yo gen yon paj Instagram, m egzije tout moun pou yo gen yon kont YouTube, m egzije tout moun nèt pou yo, m egzije tout moun nèt pou yo gen yon kont YouTube, pou yo gen yon kont Facebook. E m te toujou di yo pou yo mete non actrice de l'année a dèyè l, non feyton an dèyè non paj yo a, pou moun kapab idantifye yo pi rapid. Se youn nan rezon ki fè n kapab wè majorite aktris ki nan feyton an, non yo gen actrice de l'année a dèyè l pou n kapab idantifye d'une façon que pou yo kapab monte ansanm avèk mwen. D'une façon que pou yo kapab toutotan feyton ap mache, se sou toutotan paj yo ap mache paske se pa sèl pou pwojè sa ke n ap bezwen yo, n ap bezwen yo tou pou lòt pwojè, pou plis moun kapab konnen yo. So, se lavi, m aksepte l, m pa gen pwoblèm avè l, m pa gen pwoblèm avèk sa, ok. Gon moun ki di l gen yon kesyon. Samuel Jean Film, ki kesyon l ye? But, tout moun k ap fè m lamoral yo, m panse ke nou ta sispann paske nou wè ke m pa okipe nou, m pa bezwen avi moun, m pa bezwen avi pèsonn. So, tout moun k ap fè m lamoral yo, please, ann bay vag. Wi Naël, m panse ke l ap trè bon si w chanje non paj Instagram ou an, paske non paj Instagram ou an, paske nou pral chanje moun wòl lan, ou pap jwe nan feyton an ankò, pap ka gen 2 menm moun a menm non an sou Instagram, so ou pa nan feyton an ankò, omwen ou gentan pran tout bagay deja, kite ti sa pou mwen, kite non an pou mwen, ok Naël, kite non an pou mwen. W ap kòmante anba live lan pou m ka rele w, pou m ka pale ansanm avèk ou, m p ap rele w, m p ap di w anyen. Sa m t ap di w lan, sa m t ap fè a, m gentan fè l deja. Ok? Ki kesyon? M pase voice yo deja, m pase voice yo deja pou n pou n konprann, pou n konprann byen. But m pa t gen okenn eksplikasyon pou m te bay Naël sou vi prive m, m panse si w te respekte tèt ou, e sèl ou menm nan pwodiksyon an fè sa. Malerezman se sèl ou menm ki te gen wòl ansanm avèk li, se sèl ou menm nan pwodiksyon an ki. M pa gen chans non valeur Sophie. M pap rele Naël anba live lan paske li te gentan fè m menas, m pa vin fè yon live pou m vin joure ni fè diskisyon. M vin fè yon live jis pou m mete tout fanatik mwen yo ki tap gad feyton actrice de l'année a ke Naël pap jwe wòl la ankò. M pa vin fè live pou m joure, si m fè yon live la m pral fè joure avèk Naël. Se yon sèl moun ki mande m sa, fanatik mwen yo pap janm mande m sa pou m rele Naël anba live la.